wikenn, mesye, yon wikenn rete yon wikenn, mesye. Sa w ye, man? Piti, ou pa ka kanpe konsa, man. Yon wikenn, sa se respekte yon gran. Non, man, e pa piti, yon piti ou ye, monchè. Yon piti ou ye, monchè. Wi, se yon piti, pa respekte yon piti, man. Yon wikenn rete yon wikenn, mesye, se nan pisin nou prale. Mesye, sa k ap fèt la, mesye? Mesye, souple, m gen yon pwoblèm nan. Nou ka ede m? Non, mwen pèsonèl. Ou pa ka nèk parèt voup sou nou rantre konsa. Men mesye, m tèlman prese. W ap salye nou, w pa salye nou. Oh, non, w ap di bonswa. M fè yon erè, m fè yon erè. Kòman w ye, kouzen? Anfòm, kouzen. Anfòm? Poze. E ou, rasta? Monchè, mesye, m p ap mize nou, se yon bagay m bezwen eklèsi nan lespri m. Silvouplè, kiyès ki eli prezidan nan peyi Etazini an, silvouplè? Joe Biden wi prezidan, ras. Kiyès ki prezidan? Joe Biden. Gèt men, misye fou men! E Joe Biden ki prezidan wi, baz. Ay fout! Misye genlè fou men, woy! Joe Biden. Joe Biden ki prezidan. Pandan se tan depi avan. Monchè. Non, Joe Biden ki prezidan, papa. Ah, gade misye pa sou tè a menm. An pa fè nouvèl. Joe Biden. Joe Biden ki prezidan. Pandan se tan depi avan pakèt malpwòpte ap peyi di m Joe Biden men se Joe Biden ki prezidan, papa. Eh, gade yon pawòl, mesye.